Sa marenn ap fè la? Li konnen mwen pa konn al Ayiti avèk moun, li ban m yon fanm pou m kenbe nan men. Poukisa? M pral fè yon ti antre la, m pral ba yon ti manti, m pral ba yon mantò la, m pral di deyò yo mete m. M ap di deyò yo mete m, pou m wè si yo te ka ede m, pou yo te ban m yon valiz, yon malèt, pou m te ka ale, paske m p ap ka ale konsa non. Ok, kite m antre la. Kèt rad sa yo m ap gen bezwen yo pli ta paske m bezwen soti. Ey Tipis! Anelo! Ah silvouplè men pran pantalon pou mwen. E paske m ap bezwen pantalon pli ta. E m tou mete la pa nan chache ankò men. Ok. Ya. Epi kite valiz la la, paske pli ta m pa ka pa sot avè l, m bezwen sot avè l pli ta. Apa sa m ap fè la, m pral fè yon ti kanpe devan pòt la, m fè ti lè a epi pou m fè lè a. Kite m al fè yon kanpe devan pòt la, epi pou m fè lè a toujou. Purchase your tracks today. Ooh, kounye a m pa konn sa m pral fè la non. M rive la sa m nan fè. M pa konn si ap fè m malonèt men m ap oblije frape anndan pòt la, m pa konn sa m ta frape la. Men Bondye konnen m ap frape youn kanmenm. Swa m bon oubyen m pa bon. Humm. Fanelo ou tande pòt la ap frape wi. Ah, pòt la frape men m pa kwè se nan pòt sa non men. Ka se nan lòt pòt lòt bò a men m te mwè. Frape ankò? Kiyès sa? Bonswa wi. Bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen wi. Bon, nou ka ede? Wi, silvouplè. Yon ti bagay m t ap mande w kòmsi pou w ka ede m. Hein, sa l ye? Yon ti pwoblèm mwen genyen wi, silvouplè. M pa konnen si w ka ban m fè yon ti sware pou m dòmi lakay ou a, silvouplè. M pa konn si l ap deranje w. Ah, ou bezwen dòmi? Wi, mwen gen yon ti pwoblèm. Ayayay. Ebyen, men kisa w fè, kòm li bonè, sèke kòm m pa konn ki jan de pwoblèm ou genyen, ou ka rantre, epi ou ka fè yon ti bout moman ansanm avèk nou, men m pa kwè ou ka fè sware a non. Oh, e vre? Wi. Ebyen, m pa gen pwoblèm non. M ap di w mèsi anpil. Ebyen ok pa gen pwoblèm, m panse ke ou ka pase, ou ka, m pa kwè w ap ka dòmi. Paske pou dòmi ou pap ka dòmi. Men w ap, ou ka pase yon ti moman, petèt m pa konn ki pwoblèm ou genyen, petèt si se pou ti bout jounen ou ka fè l la, m panse ou ka fè l. Men pou dòmi, m panse l ap enposib. Dakò? Ebyen ok, mèsi. M pa gen pwoblèm non pou ti bout jounen an. M panse l ap enpòtan pou mwen anpil anpil. Paske m gen anpil pwoblèm pandan m chita tou, nan sa m gen nan tèt mwen, m ka degaje yo ansanm avè w tou. Ok, pa gen pwoblèm. M byen panse ou ka antre. Ebyen ok. Purchase your tracks today. An Fanelo, menm manje pa menm gen si a, epi wap vin a fanm la, men lajè katye mouda yon fanm, kounya ti kras manje ki isi a, ou vle vin bal bal fley. Non monchè, se ke sa pa yon ti pwoblèm li genyen epi li frape, bon, e pa menm jis la li tap vini dirèk, bon menm mwen m pa rekonèt li, apèn li vin la, m tande pòt la frape, bon ou menm menm ki di pòt la frape m pa rekonèt li. Se ke li mande yon, li ta renmen fè demi jounen an la, m oblije, m asèpte, malgre m di li pap ka dòmi paske l te vle dòmi, m oblije di l pap ka dòmi paske dòmi an ap enposib. Men, e jounen an l ap fè wi, men ou mèt tou di sa, li pap jwenn manje non. Non monchè, manje nou pa ka gen pwoblèm pou manje. Sa pa anyen nou ka bay manje alèz, sa pa. Ok. Ou konnen pou manje m pa nan bank a moun, bay sa yo. Ya alèz, pa gen. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Demi ti jounen m ap fè wi. Epi tou m te byen grangou la, ti manje m ta pral mande nou wi. Woy. Kò. Kay ou ye la oubyen? M konn on ti kote y ap ba ou pou fè bout jounen an. Menm manje pa menm gen an, ou gitan grangou. Kote ou wè manje sa la? Non monchè, manje pa ka ban nou pwoblèm monchè. Ou pa bezwen nan bay tèt ou pwoblèm pou manje monchè. Bon antouka, m ap soti deyò a, m pral achte e kèk ti manje pou li. E ou menm tou wa jwenn ladann. Ou tande? Alèz. Kote w te ye a, ou t ap byen viv wi. E li mesye sa, sa l gen vire m li tounen m konsa? M wè w anfòm madanm. Ou wè m anfòm? Kòm ou wè m anfòm non, w ap vire. Poutèt m vin la m vin mande w ti dòmi. E pa ou m te mande mesye a m te mande wi. W ap vire m w ap tounen m. Poukisa? Isi a e mwen ki mèt kay isi a wi. Hein? Di m non bebe. Vini mari, vin jwenn mari w. Kilè m te gentan fè mari avè w mesye? Mesye ret nan wòl ou tande. Ou pa renmen m manmi? E pa pou sa m te vin nan. Poukisa? Si w te konn pwoblèm m te genyen, e pa de bagay sa w t ap pale ansanm avè m. Antouka, m pa nan pale anpil ansanm avè w la non. M gon ti pipi kenbe m la, m pral fè yon ti pipi deyò a. M ap kite sa, m ap kite sa la. M ka al avè w? Kòman pou w al avè m nan mesye? Ou mèt ret la, pipi m pral pipi, m pèmèt ou frekan anpil wi. E pa paske m vin mande mesye a yon ti kote pou m pase jounen an pou w ap ranse avè m konsa non. M ka foure dwèt mwen nan je w tou wi. Oh. Ou ka gen yon dwèt, yon je madanm. Kòman w ap mache a tout ti bòl ou, tankou moun ki pral mande a? E paske m sansib pou manje m madanm. Mwen ta ka pa sansib pou nou. Antouka mesye m ap vini. M pral fè yon ti pipi deyò. Se ban mwen sa, sourit gripe sa, pòt nan bay sa. On fanm ou ap vin la, ti bwa chasè sa nan. Ki ka pot manje tou. Sa yon ti bonbon bay. Mesye. Ou mal oblijan, ou ap antre kay moun ou pap fèmen. E mesye a ki te ban m antre la, li di m konsa, w ap pran valiz la pou ban mwen pot ba li deyò a. On valiz? Wi. Mèsi. Pran ti afè w. W ap vin kay moun, ou p ap mache, ou p ap pot bon bagay. M pa t menm vin sou ou non mesye. E moun ki pou ba w. E pa pou mwen te voye w te voye m dèyè. O ti pis, ki dam nan? Bon m konnen kounya la ou voye ti penbèch w la vin dèyè valiz la la. M panse e ou menm ki voye vin pran l. Mwen menm ki voye vin pran valiz? M te pase m pale. Oh ah, ou pa ta fè m sa. E pa rad m ap pati yo. Ah monchè, ti pis, ou pa ta fè m bagay konsa monchè. Bon w konnen ti penbèch w la on vòlè li te ye pou te kite l antre la. Ayayay. Genlè ti medam Sendomeng yo genlè pa bon non. Li di m, li di m, enben si se nwit lan m te bay fè, ou pa konn konbyen bagay li ta pral avè l? Mwen m gen telefòn an m la avè m, li ta pral avè w. Atche, ti dam nan pa bon menn. Valiz la, e sèl valiz la m gen la wi menn. M te di w sa, m te di w m pa t ap kite ti penbèch la antre la. M p ap janm resevwa moun lakay m ankò non.